Fèt YouTube, it's your girl Mika tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Guys, videyo jodi a, se yon ti vlog, guys. Premye fwa mwen pral vlog sou chanèl la, guys. Pa ri m, ok? Se premye ti vlog sou chanèl la. Guys, mwen pwale lekòl, ok? Mwen pwale lekòl. Ok, mwen ta ka byen wè jan mwen ye. Mwen pwale lekòl, ok? Mwen pwale lekòl jodi a, guys. Mwen pwale lekòl, mwen pral fè makèt. Hoo! Mwen pral nan mall la pou m al tcheke yon bagay m ka ale nan yon fèt pita, epi nou pral nan fèt. M ap mennen nou ansanm avè m nan tout kote sa yo. Ok! Avan mwen rive pi lwen nan videyo a, fòk mwen di mèsi avèk tout moun ki chwazi abòne avèk chanèl mwen. E ou menm ki poko fè sa, kisa w ap tann pou ki fè w poko abòne avèk chanèl mwen an? Ok guys, mwen mande nou pa bliye abòne avèk chanèl la, ba l yon like, pataje videyo a. Ok, mwen gentan anreta guys. Mwen vrèman prese, mwen gentan anreta. N a wè lè mwen nan machin nan. Ok. Ok guys, mwen prale lekòl, mwen nan wout pou m ale lekòl la, mwen nan wout. Mwen gentan anreta wi guys. Mwen prale lekòl a 10 è min 9 è, 9 è 30 konbyen. Anmwey, ok. Lè mwen ale lekòl la n a wè, ban m kondwi byen, byen, byen fast, byen vit la, ok? Mwen pa limyè wouj, ok guys. N a wè lè mwen ale lekòl la. Ok guys, mwen rive lekòl la, tande, mwen rive lekòl la, mwen pral antre, ban m desann volim mwen mache. Mwen pral antre, ok, nou, mwen pral antre, n ap wè lè mwen lage, paske yo pa vle okenn kamera rekòde anndan klas lan, yo pa vle sa. Depi w parèt, yo tou make, sa vle di mwen pa ka antre ladan. Mwen lòt fwa m a montre nou. Lekòl la m ap vin yon ti jan pi bonè, m ka montre nou lekòl la, kote mwen lekòl la, bagay sa yo. Ok guys, n a wè lè m lage. Oh, so guys, kounye a lekòl la lage. Kounye a m lage lekòl. Kounye a mwen lage lekòl la. So, m vrèman gen yon tèt fè mal. M vrèman gen yon tèt fè mal. N a wè lè mwen rive nan store mwen pral achte a, mwen te di nou an, lè m rive nan store, epi lè m prale nan mall la, mwen pral tcheke yon valiz mwen di nou pou m ka sòti an. Ok, epi kèk bagay pou m fè moun nan kado pou fèt li. Ok, la avè m. N a wè lè m rive nan store a. Oh, so guys, m te bliye montre nou sa mwen t al achte nan store a. Mwen deyò a, mwen te achte bagay nan store a. Mwen bliye, koz te tèlman gen moun, m te jis ap fokis m te ka sòti. Sòti pi rapid. Ok, ban m montre nou sa m t al achte yo. Se 3 sèl bagay sa yo m t al achte guys, so nan sem nan, m te jis al achte yon Ensure epi yon strawberry epi yon bannann. M t al achte pou m te ka fè smoothie le maten anvan mwen al travay, ok? Sa yo sèlman m t al achte, pa anpil bagay. E sa fè mwen pa twò montre nou anndan. Epi te plen moun. Oh guys, tèlman gen moun. M oblije ap try pou m ka pase paske m konnen mwen pral fè zong mwen, m pral ale nan mall la, anpil bagay. So, ok, ann rete branche avè m, ban m mete yo nan machin nan, ok? N a wè talè. Water okay? Yeah. Oh, so guys, mwen menm ki t avèk yon lòt rad sou mwen, m t al lakay mwen, m te manje anvan m t al fè zong mwen, paske m pa t kapab vre. Wi guys, men zong mwen. Nou wè jan men m te ye, mwen mete, nou wè kòman pye m ye, mwen mete blan nan pye m, epi mwen mete koulè mov sa nan men m, paske mwen mete yon rad ki koure sou an jan mov, ki gen klere mov, bagay sa yo. Se konsa mwen fè zong mwen, so. Ya, m vrèman renmen, nou p ap byen wè paske kamera pa byen chita, epi solèy la m pa konn sa k pase. Mwen vrèman nwa. N ap pran m konsa, no makeup. Anyen menm. Guys, kounye a mwen ap fè lè pou mwen ale fè makeup mwen. Ok? M ap fè m al fè makeup mwen. N a wè talè. Ok guys, ann ale nan fèt la ansanm avè m guys. Mwen pa montre nou jan mwen t ap prepare m. Se mwen ki fè makeup mwen pou kont mwen, mwen ki fè cheve m. Ok, mwen fè gran makeup, you know, li nan nwit. Men jan mwen ye a, so. Mwen bliye bagay la, lakay la, pou m mete ma telefòn nan. Y ap gade m guys, so, back here, mwen vlog. Ok. Alright, n a wè lè mwen rive nan wout lan. Ouwa guys, mwen rive kote fèt la. Ok, mwen rive kote fèt la, pa twò gen moun. Poko gen anpil moun ki. Happy birthday to you. Hey! Ok guys, ok guys, si nou ka rive jiske la avè mwen, mèsi anpil. M pataje kèk videyo, kèk foto sa yo ansanm avèk nou. Foto mwen te fè ansanm avèk moun yo, ok? Foto mwen te fè ansanm avèk moun yo. Te gen anpil lòt moun ki te vini, men yo te gentan ale. Ok, nou mezi sa ki te gentan fè foto sa yo. Ok guys, mèsi, mèsi, mèsi. Nou gentan nan wout ap tounen lakay nou guys, li se 11h30 li ye la. Ok, n ap wè nan lòt videyo, bye. Mwen.